Michelle Créole, la reine originale de Choukay. Je suis Shell Squad. Se mwen Shell Squad la. Mwen mete inifòm sa a paske konvèsasyon ke nou pral fè an, e ou plizyè fwa mwen mete inifòm sa sou Facebook lan envizib. Alò ke mwen santi ke li te lè l te tan pou inifòm sa a te parèt vizib. Mwen menm avèk anpil fanatik, anpil squad, e anpil nasyon tou, alepòk, moman ke m t ap batay. Bon. M pa vini pou m deranje pèsonn. E mwen sèlman vin pale de 3 bagay k ap fèt sou Facebook lan. E Rèn Nasyon an te fè yon live yè swa. E se pa tankou ke mwen kont live lan non, mwen dakò avèk live lan men Rèn Nasyon an kite anpil pwen sou i yo. Li kite twòp tou vid. Alò tou vid sa yo, mwen vin fill them up. M ap mande ke nou pataje. E mwen santi ke nou pa pataje ase. Pataje. Share live lan silvouplè. N ap kòmanse avèk youn nan bagay Rèn Nasyon an te di, e ke se Florence. Lè l kòmanse live lan, wi m te wè live lan. E lè l kòmanse live lan, li di konsa, bon, li pa vle moun antre nan koze 2 sè l yo. An palan de mwen menm, Gaëlle, Shell Créole avèk Gaëlle. E li also fè nou konnen ke Nasyon rete lwen de guerre lan paske ni Shell Créole ni pa nasyon ni nasyon ni Shell Créole ni Gaëlle pa mèt nasyon an e m dakò toujou. Epi l di ke Shell Créole toujou gen ti pwoblèm avèk nasyon an, lè l vin plenyen ban mwen, mwen di l men se konsa ke ou enstwi yo. You the leaders. Se konsa ke ou te fè yo. Se betiz. Ke se ak betiz ou te train yo. E ke ou te di yo, menm ou menm, si w vin anfas, se pou yo devore yo. Se konsa w train yo, se ou k te lidè yo, se ou k lidè yo. E se kon se sak fè ke yo konsa. Ok. Se la m pa dakò. Mwen dakò, mwen pa dakò. E wi, anpil betiz. Pou moun ki pa konnen, nou pral fè yon ti rezime tou piti. M p ap rete lontan sou li. M t ap jwè, m t ap danse la, m t ap laloz mwen, rilaks mwen. Sèt epòk mwen te lan reyini. Byen pase, Shell Glo. Aktris lan rele m, Blandine. Nou te konn pale nan telefòn, epi l di m men sa sè w lan fè, men sa l fè, men sa l fè, men sa l fè. M tande l, m di bon, e lè sa m pa t zanmi yo youn, m te rete deyò. Lè yo byen an, sè m fè m ènmi, paske lè l t ap eseye mete m pou m fè biznis avèk aktris lan, mwen te di l an, kite m deyò. M pa renmen antre nan amitye epi pou m nan mitan. Kite m deyò. Li te asepte a sa. M te toujou ap pale aktris lan. E sè m te santi ke l ensilte paske gen de bagay mwen te di l pa t dakò. Li pa pale avè m. M di pa gen pwoblèm. Men w a sonje, gran sè w sa, ti non l yo rele l ya bezwen. E w ap bezwen m, lè w bezwen m, m ap vini. Goum, zen, bagay. Grandine rele m li esplike m pati pa l. Bon, mwen te nan telefòn nan, m di bon, m pa, li pa moun konsa non, li p ap akize w kòm vòlè. E ou ka al klè tèt ou, men li p ap akize, li pa moun ki pral akize w kòm vòlè. E lè l ale nan RAF, se pa sèlman sa nou te diskite nan telefòn nan ki fèt. Lòt bagay ap repete, lòt bagay ap repete. W'a sonje byen ke se ti sè m, pa vre? M ap byen pase, m ap laloz nan reyini, tèt frèt. Epi lè m wè bagay lan, bon, se toujou two side of the story, mwen te fin tande side Blandine lan, mwen poko janm tande side Florence lan. Epi m rele l, mwen di l konsa, sa k gen la? E sè m te di m konsa, sè m Florence te di konsa, apèn lè m rele an, li pral delete account Facebook li. Se nou konn sa k te rele RAF de cette époque. Lè RAF pral di w l ap tranble tè a, l ap tranble Facebook la. De cette époque, RAF tranble Facebook. RAF lan pa t on jwèt. Sè m te di m, right before ke m rele l, se apèn li ta pral delete account li. Epi m mande l sa k gen la. Epi Joyce di, se Joyce m te rele. Joyce di, Flo, Chal nan telefòn nan. Kouri pran telefòn nan, m ap mande sa k genyen. Paske m pa t janm te konnen, m pa t nan mitan. Avan sa, n ap fè yon ti gwo bak all the way. Kòm dabitid, avan Facebook te kreye, depi ti sè m yo gon pwoblèm, yo toujou rele gran sè yo, Chela. Chèl kreyòl lan potko la. Se te Chela. E m pa kwè m ka fè manti sou yo. At the end of the day, se fanmi. Te gon bagay sirèt nan otèl a Raf. Gon lè ti sè m rele m. Li di m ap pase vin pran w. Gon mesye ki rele Papiyon k ap vòlè biznis lan nan men m. Tatata, m di vin pran m. M pa konn tèt koze, m pa konn pye koze. Se lè m rive, m ap rache mo sa k ap di nan Raf, m ap rache mo nan bouch sè m, put it together, epi mwen m ap ouvè kò m. M poko janm konn anyen. Se aprè m ap mande sa k gen la. Men, the matter is, m te fè djòb mwen. Sè m te piti, li gon pwoblèm, li rele Chèl. Chèl toujou la. Alò, m ap pale avè w avan Facebook. Nou retounen back sou Facebook. Pale anpil lè m rele l, apèn ke li pral di li ta ka wont, li mande sa k genyen menm. Si men sa Blandine di m ou fè, men sa l di m ou fè. Sè m di non pa gen bagay konsa. Chela, ou konnen ke si te gen yon verite nan sa l di an m t ap di w wi. M t ap toujou di wi paske m konnen w t ap toujou defann mwen. Kèlkeswa jan l ye an, ou t ap defann m. Non. Pa gen anyen l di ki verite. Rele Blandine, m di m pale a Florence men sa l di. Li di she's lying. Rele Florence ankò. Di men sa Blandine di, men sa Blandine di. Li di Chèl, kiyès w ap kwè? Your sister or stranger? M di you right. Potko gen gè. M kanpe. M di ok, mwen la. Tout lè sa m ap eseye kalme les choses. M pa janm bliye kòl sa. Blandine rele m li di, Gade non, sister w lan m wè ke w ap pwoteje l lan. Lè m t ap konyen l lan, kote w te ye? Pa janm bliye sa, lè sa Junior te la, telefòn nan tout, toujou met telefòn nan sou speaker pou m gon temwen nan zen an. Na Junior di, bon, kounye a e fwaye moun yo ap kraze wi. Epi m di, ay ay manti. M rele sè m, paske m pa t konnen sè m nan vi sa a. Sè m sèmante sou 3 pitit li. Li di, Chela, ou mèt ouvè bouch ou. Moun yo pa gen anyen sou mwen. Se m oke. Pa t janm pran ti bo avè l, menm yon ti bo. Sè m ankò sèmante. Si te gon bagay konsa, mwen t ap di w. Se ok. I believe you. Ha! Ou monte. M ap batay. M vin kòmanse ap batay pwòp yon kan ke m te ladan l, se te Reyini. Raf di Michelle Kreyòl, jere biznis ou. M di Raf, gè sa pa bon pou mwen. Se yon gè fanmi li ye. Se fanmi m pou w atake. Raf di Michelle Kreyòl, wa sonje m di w jere biznis ou. M di Raf li p ap ka konsa non. Foto timoun ap poste. Ayayay. E nou konnen. Nan sèt epòk lè Reyini te di l ap fè bri, li fè bri. Raf joure manman m nan yon live, li vin nève avè m fistrasyon, di Shell kòkòlangèt manman w al fè live paw, li vin fistre, epi m fèmen. M gade kòb yo ke m ap fè nan Reyini, m ap byen pase, e m ap gade sè m ki nan tristès. Alò m ap rive, m ap vini, tann. Pou moun ki pa t la, mwen bay yon ti piti rezime pou konprann kote m prale. M di fuck it. M di Florence m pral pran kou wi. Ou di sè m ban m krèm nan. M ap pote l sou do m. Ou mèt fèmen zye w batay. E se te Mona Glow, lè non Shell Glow, epi m pa m pran pake krèm nan. M di catch sis, m voye l ba ou. E pou catch. Tande m? Krèm mwen tonbe. E pou catch. Ou catch li a de men w. Ou pote l sou do w.